Kisa ki yon Ayisyen? Yon Ayisyen se yon vizyonè ki gen kapasite pou l ede devlope mond sa. Yon Ayisyen se yon moun ki panse tout sa ki depase kapasite sèvo lòt moun. Yon Ayisyen se yon moun ki prè pou l reyalize bagay ki kab amelyore kondisyon lavi moun. Se sa nou te fè ki te ban nou nesans kòm pèp. Ou bezwen pran konvèzasyon sa yo ak pitit ou plizyè fwa nan jounen an pou yo konn kiyès yo ye. Yon Ayisyen se yon moun ki gen yon responsabilite pou l transfòme tout bagay pou l rann lavi fasil. Yon Ayisyen se yon moun ki gen yon responsabilite pou l devlope, pou l inove, pou l pwodui de bagay ki kab rann lavi fasil. Se sa ki yon Ayisyen pou mwen, lè m gade kote m soti kòm pèp, kote n te pran nesans. Lè n te batay pou n pwouve tout mond lan ke moun dwe viv tankou moun, kèlkeswa koulè po yo. Si w kwè ke w se yon Ayisyen konsekan ki gen yon responsablite pou w kontribye nan evolisyon mond sa a, pataje videyo sa a pou w ede tout moun konprann nou dwe edike timoun nou yo pou n kab jwenn yon lòt klas dòm ayisyen ki konnen ke chak grenn Ayisyen gen yon responsabilite pou w fè de travay pou w edike tèt ou, pou w patisipe nan evolisyon mond lan, pou w devlope de pwodui ki kab fè valè w devan tout lòt pèp yo. Se sa mwen ye, mwen se yon Ayisyen e m fyè ke m te gen chans fèt sou ti moso tè kote zansèt yo te batay pou yo trase yon egzanp ke pèsonn sou latè pa ka konpare yo ak li. Men m pa kapab pran plezi m ap mache pale de sa k te fèt san mwen menm mwen pa kreye anyen pou m kite pou jenerasyon k ap vini yo. E m p ap kab fè anyen san ou, m bezwen kontribisyon pa w pou ede m reyalize rèv sa a. Ann travay pou n kreye yon lòt paj listwa kite pou jenerasyon k ap vini yo. Ann fè tèt nou dèzòm kapab de kontribye pou fasilite lavi, kreye de pwodui, mete de bagay ki gen de valè pou kèlkeswa kote yon moun al achte pwodui, men lè l gade l wè Made in Haiti, bagay ki fabrike ann Ayiti, pou l konnen ke l fè konfyans ak bagay sa a, piske tout kalkil yo byen fèt, pwodui a byen prezante, paske se yon pwodui ayisyen. Ann travay ansanm ak mwen pou n reyalize rèv sa a. Non pa m se Figaro Gaston. Mwen la m ap travay pou ke m konplete rèv zansèt mwen yo te gen pou mwen lè yo te batay pou yo fè n pase kòm premye pèp nwa lib ak endepandan sou planèt sa a. M p ap kab reyalize rèv sa a san ou. Alò, m ap tann kontribisyon pa w.